Ya, egzakteman. W ap wè, pa egzanp, lè dosye Wanament, afè bagay kanal t ap pale. W ap wè, moun Wanament yo, yo te byen konn sa yo t ap fè a. Yo di prezidan an pou yo ouvri fwontyè a, men kisa yo bezwen, men kisa yo bezwen, men kisa yo bezwen. Men kounye a la, èske te gon gouvènman vrèman ki t ap ede yo pou yo te reyalize sa? Ofinal, ou wè se an fòse yo, yo vòltije pòtal la lòt bò, yo kraze l epi yo fè sa yo vle. Tout sa yo se pwoblèm gouvènman. Kounye a la, pou n tounen nan dosye imigrasyon an, jan m t ap di a, Se ke premye faz la nou jwenn se paske nou wè ke anpil Ayisyen yo manfouben nan sans sa, se pa tout Ayisyen vrèman ki, si yo ta va di konsa, bon ok n ap bay tout Ayisyen viza, e w ap gen Ayisyen w ap jwenn la, gen Ayisyen menm ak de nesans yo pa gen. Non, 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 nou konn sa, nou konn sa. Egzakteman. Men kounye a, ann ale nan dezyèm faz la, ki se kote ke anpil anpil abi ke imigrasyon ap fè Ayisyen. Mwen menm, mwen viktim nan sans sa. Men, w ap wè ke viktim pa m nan, li diferan. Ann ale kote ke anpil Ayisyen, ajan imigrasyon yo ap bat, oudimwens y ap leve men sou yo. Se menm Ayisyen yo k koz sa. Pou ki rezon menm? Men pou ki rezon? Mwen menm imigrasyon te pran m. Lè imigrasyon te pran m nan, m gen dokiman. Mwen legal. Senpleman, mwen, dokiman ke m genyen an li fini, yo poko, mwen renouvle l, yo poko ban mwen l, e se yo menm ki sipoze ban mwen l. Pliske yo jwenn mwen avèk sa k fini an, yo pran m. E pandan yo pran m nan, m rete kè kal. Pandan m rete kè kal la, pa gen okenn ajan imigrasyon k ka vin leve men sou mwen. Paske m pa nan goumen avè yo. Ok, mwen rive nan 12 ay nan. Lè m rive, yo fè dosye m pou mwen, pou yo voye m Ayiti. M rete kè kal. M pa gen pou m al goumen. Nòmalman se sa l ye. Epi mwen rive Ayiti, lè m fini m retounen moute. Enben se sa l ye wi. Paske pou byen gade, anpil Ayisyen viktim. Se nan batay avèk migrasyon. Egzakteman. Kounye a la, ok, ann pran le ka. Ou pa gen dokiman, ajan imigrasyon ba ou, ou tonbe kouri. Machin kraze yo, moto kraze. Swa machin, bon, gade dimanch lan, gade dimanch lan, sa te byen fè m mal, m wè yon dam ki di m konsa ke, a, gon Ayisyen la, pye l kase. Kòman pye l kase? Li wè imigrasyon, l ap kouri pou ajan imigrasyon yo, epi li tonbe pye l kase. Pye l kase. Imajine w. Kounye a, si w te kanpe, ou te kite yo pran w moute machin nan nòmal. Ban m di w ti koze. Pa gen anyen nan sa. Gon ti parantèz nou ka ouvri la a wi. Pafwa, konn gon rezon ki fè Ayisyen an kouri. Men batay la, Ayisyen an pa gen okenn rezon pou l batay. La a, m konkli nan sa. Pa gen okenn rezon si migrasyon ta kwaze yon Ayisyen pou l nan batay jiskaske yo ba l kou, yo maltrete l. Ayisyen pa gen rezon pou l al nan batay. Li sipoze rete trankil. Men nan kouri a, nan kouri a, mwen menm, m wè gen 2 aspè nan kouri a. Premye aspè ki gen nan kouri a, lè Ayisyen an kouri, li imajine l si migrasyon pran l, premyèman, li pèdi ti degaje l t ap fè isit la, e dezyèmman, lè l prale, ki nan kote l prale, nan zòn li prale Ayiti a, èske se pa lanmò li pral chache nan men bandi yo? Bon. Ok, m dakò avèk refleksyon ke w fè a wi. Men ou konnen gon bagay. Monchè, gon pwovèb ki di renmen tout pèdi tout. Mwen, m prefere yo pran m 2000 fwa olye ke se tonbe m tonbe pye m kase. Ou di mwen, paske, bon, m t ap gade yon lòt aksidan ki te tèrib. De medam, jan pye yo kraze a, genlè se yon machin ki pase sou yo. Pye yo kraze, kraze pye sa yo se koupe pou yo koupe yo. Èske ou konprann? Jan m t ap gade nan videyo a. Sa vle di ke mwen menm m prefere yo, m prefere yo kenbe m pito. Wi, nòmalman. Paske obligatwa, rive nan fwontyè a pa di w rive nan bouch bandi yo. Sa vle di, bon. Paske mwen menm, mwen menm lè yo te pran m nan, m rive nan fwontyè a, m pa rive nan bouch bandi, m rive nan fwontyè a epi m degaje m retounen moute ankò. Kounye a la, gon bagay, gen Ayisyen k ap travay, ki pa konn poukisa y ap travay. Ou ka ri, paske gen Ayisyen, tout ti sa yo fè, se manje l, gate l, gaspiye l. Kounye a la, lè w rive nan fwontyè a kounye a, fò w gen 20 mil la. A wi, fòk ou ta gen yon 20 mil pou ta remoute yon mòn. Imajine w, lè yo mande w 20 mòn, nan epòk m te moute a m te peye 14 mil. Ok. Men kounye a la, Avan yè la, m te pale avèk yon moun, e nan 22, 24 mil wi y ap mande. Wi, e sa yon moun te di m. E se konsa bagay la ye. Men talè gen yon lòt bagay. E ou konn sa k dwòl la ankò? 24 mil yo mande w la, gen de moun ki fin pran 24 mil lan nan men w. Ou fè règ mache wi. Mwen m te fè kenenpòt 3 zè tan pou moto an pa rache wi. Anwo do 14 mil mwen. Anwo do 14 mil ou a. Ah, egzakteman. Bon, mwen miyò, yo te pran m sou moto. Gen moun se apye yo fè yo mache. Apye yo fè yo mache. Janbe dlo, tout pakèt bagay. Sa vle di ke, m panse ke youn nan bagay ki trè enpòtan, Ayisyen k ap travay an Repiblik Dominikèn sipoze konnen kòman y ap jere salè yo. Men gon bagay tou wi, ou pale de salè, pandan ou touche mo sa salè. Mwen menm, gen anpil Ayisyen ki di konsa ke se pou migrasyon y ap travay, se pou Dominiken y ap travay, paske Premyèman, nan konstriksyon, sitou lè y ap travay nan konstriksyon, maestro konstriksyon an, sa l fè, li, lè l pral tou, lè yo pral touche yo rele migrasyon vin pran yo pou kòb la ka ret nan men yo. Sa yon premye bagay. Dezyèm bagay Ayisyen yo di yo sibi, se lè ke yo ta sipoze peye yo, pa peye yo, epi menm moun sa k ta sipoze peye yo, li oblije ba yo lajan a redito. Sa vle di li ta sipoze peye yo e li gen kòb pou l ba yo a redito. Sa a se yon bagay ki pa bon ankò. E gen lòt moun tou ki konn sibi kote ke maestro a pa vini menm. Bon, monchè, e gen youn nan dosye w di la, mwen menm mwen konsyan de li e mwen viv li, paske m te konn travay konstriksyon. E tankou pou lè ajan, tankou bagay tankou lè lè Ayisyen yo rive pou yo touche, yo rele ajan imigrasyon vin pran yo, sa m poko viv li. Men m tande l nan bouch moun, M panse li gon reyalite ladann men m poko viv li. Men pou Arledito a, sa son bagay ke m viv. Paske m chonje yon lè, m t ap travay, epi m fè yon pak 35 mil peso. Nan pak 35 mil peso a, m peye 24 mil peso Arledito ladann. Sa k pase? Wè bagay? Ayiti, w ap travay, chak lè pou pak la fèt, li pa ka fèt. Li pa ka fèt. Kounye a mayèt la menm, li vini avèk yon kòb, li ba ou l a lenterè. A enterè. Men kounye a la ou menm, ou pa ka pa pran l. Paske ou gen nesesite, fò w manje, fò w peye kay, fò w mete rad, fò w jere tèt ou. Ok. Ou oblije pran l kanmenm. Men se menm kòb ou a ankò wi. Menm kòb ou a yo. Sa vle di, lè yo di w, lè yo di w konsa pak la pa fèt la, e pa paske pak la pa fèt vre non. Olye pou yo fè pak la, Kounye a menm kòb yo ta pral peye w la, yo pran l yo distribiye l bay chak Ayisyen a ankò. Kounye a la yo fè menm kòb la sou ou ankò. Sa vle di w gon enterè w pral peye sou menm pwòp kòb ou travay la. Menm pwòp kòb ou ankò. Men dèfwa se pa paske imajine w on rich k ap konstwi yon kay, kòman l ka fè pa gen kòb pou pak fèt? E bagay la sa, e sa m, e sa m. Sa vle di bagay la se kòmsi si w, gade, vi an, ann di, ann di, ann di gon bagay. Vi an Repiblik Dominikèn antre Ayisyen avèk Dominiken s on komès nan tout sans. Wi, nan tout sans. Ni nan imigrasyon, ni nan konstriksyon, ni nan travay yo, s on komès ke l ye. Sitou nan konstriksyon avèk imigrasyon. Paske nan lòt imple sa yo, pa gen bagay sa. Bon, e kesyon kay la menm? Kòman sa ye? M pral rantre nan kesyon kay la. Kounye a, gon lòt bagay. Pou m fini avèk dosye travay, salè ayisyen yo. On ayisyen k ap travay isit la ki di w ap travay pou imigrasyon, pou kay, pou manje, sa pral depan. Paske ayisyen yo, ilè i tan pou nou aprann e aprann yon bagay. Paske pou ki rezon, si ou vini Sendomeng, ou fè 10 an, 10 an se ajudan w ap travay. Ou p ap janm fè kòb vrèman. Ou p ap ka peye. Paske imajine w, yon ajudan ap touche, ann pran le ka yon ajudan ap touche 800 peso. Epi yon bòs ap touche 2000 peso. Gon gran diferans. Gon gran diferans. Se youn nan rezon ki pral fè ke w ap wè anpil Ayisyen di w konsa y ap travay, se pou manje, se pou kay. Men kounye a la, gon bagay fò aprann. Fò aprann, yo ba w opòtinite a. Mwen menm, m devni, m devni yon kalpintè lo isit la. Se pa, e pa aprann m t al aprann li. Se pandan m ap travay nan konstriksyon, m vin devni yon kalpintè lo. Men kounye a la, fò m mete m sou sa pou m aprann. Aprè m fin yon kalpintè lo, m pa ka di konsa ke si yo t ap peye m 800 peso. Paske isit la gen 3 etap. Premye etap la se ajudan. Dezyèm etap la se yon ajudan adelantado. Epi twazyèm etap la se yon bòs. Yon bòs, ok. Wi. Konn gon lòt moun konn wè moun yo konn ap pale kòman sa la casse. Ah moun anben moun ki travay pou bon sa se pirman ajudan lan nèt. Moun ki travay pou la casse la ou pa jwenn aksè pou aprann anyen menm. Se sèlman se moun sa yo se. Paske moun sa yo ou la pou pote bagay ale sèlman, pote bagay ale, ligamèk, pote siman, bon sa e lè wap moute ak sak siman nan, moun sa yo lè sak siman yo vini se yo ki pou desann li, se yo ki pou ap jete basoul, se yo ki pou ap fè bagay, moun sa yo pa jwenn chans pou yo aprann anyen menm. Kounye a ou pral jwenn chans pou aprann yon bagay se lè wap travay avèk yon mayèt awotèl. Mayèt awotèl ou a, sa vle di moun ki la pou k ap fè awout la, lè w ap travay avè l, ou gen aksè, w ap travay avèk yon bòs. Kounye a, bòs w ap travay avè l la, si l gen bon kè, toutan l ap travay, l ap moutre w, epi ou menm tou, ou mete entèlijans ou deyò pou w aprann. Ok, ok, ok. Bon, sa vle di nou pale anpil sou kesyon travay, salè, migrasyon. Kounye a la, ann pran yon lòt etap.